Imajine sa, yon peyi antye deklare yon gwoup zwazo lagè. Reyèlman, sa te pase an 1932 ann Ostrali. Plantè yo t ap soufri apre Premye Gè mondyal la e yo te ap eseye fè manje yo grandi. Se lè sa a zwazo yo atake yo. E se pa te de twa grenn zwazo, apeprè de 20 000 zwazo ki te gwo e grangou. Yo detwi manje yo e yo detwi plantasyon yo. Plantè yo menm ki te panike, yo te sipliye gouvènman an pou li ede yo. E kisa gouvènman ostralyen an te pote kòm solisyon? Lame a. Yo te vini ansanm avèk anpil chatogè, e bagay yo ta pral melanje. Yo te gen plan tiye tout zwazo yo e retounen lakay yo. Ti bagay fasil. Men zwazo yo te anpil e yo te entelijan. Yo divize tèt yo an de gwoup e yo ap fè zigzak. Sòlda yo te gaspiye dè milye de katouch, e yo sèlman tiye kèk douzèn zwazo. Apre yon semèn lagè, sòlda yo retrakte yo e zwazo yo arive genyen. Men, Ostrali pa t kanpe. Yo te eseye fè lagè yon dezyèm fwa ansanm avèk zwazo yo e yo te arive repèdi ankò.